Salut, bonswa tout moun. Byenveni sou Chad Movie pou yon lòt videyo. Jodi a, Chad Movie ap pran avèk ou direksyon Disney pou pale w de yon chedèv ki te soti nan ane 1994 ki make anfans anpil nan nou. Byen sûr ke n ap pale de Le Roi Lion. Fim sa enspire an gran pati de yon woman William Shakespeare ki rele Hamlet e li rete kòm yon klasik nan istwa tout fim animasyon ki te janm egziste. Rete nan fen videyo a, nou rezève pou ou anpil bagay enteresan ke w pa t konnen sou fim sa. Men anvan sa, n ap ba w kèk segonn pou w abone ak chanèl la si w poko fè sa. Se youn nan fason ou ka patisipe nan devlopman chèn nan. Istwa a dewoule an Afrik, nan espas ke yo rele La Terre des Lions, kote se lyon yo k ap dirije mond animal la. Te genyen Mufasa kòm wa, Sarabi kòm rèn, Rafiki, yon mandril ki se chaman e konseye wa a, yon kalawa bèk wouj ki rele Zazu ki se majòdòm wa a, epi Scar ki se frè wa Mufasa. Mond animal la reyini bò Rocher des Lions pou asiste selebrasyon nesans Simba, pitit Mufasa avèk Sarabi ke Rafiki t ap ofisye. Men gen yon envite ki pa t reponn a lapèl, Scar, pwòp frè Mufasa. Scar pa t rejwi de nesans neve li, paske sa te retire tout chans li te gen pou l pran twòn nan an absans de Mufasa. Men Scar pa t pèdi espwa. Li vin ap fè plan pou l pran twòn nan. Simba vin ap grandi, li turbulan epi l trè kirye. Papa Simba montre l espas ki rele Terre des Lions an, epi li di l tout responsablite k ap tann li lè l vin wa. Se konsa, Simba bay tonton l vizit. Scar ki gen plan pou l pran twòn nan pale Simba de yon kote ki rele le cimetière d'éléphants, ki se yon espas kote yèn yo ki bani nan wayòm nan te rete. Simba ki pèswade ke kote sa ap ka fè l pwouve ke l brav, li envite zanmi l lan ki rele Nala pou yo ale ansanm. Nan wout la, de zanmi yo fè yon fason pou yo pèdi Zazu ki t ap siveye yo, epi yo ale kote a. Men Mufasa te di pitit li a kote sa pa fè pati de Terre des Lions an. E lè yo rive, Shenzi, Banzai ak Ed, ki se twa yèn k ap travay ak Scar ki atake yo. Selon plan Scar, yèn yo te sanse kòmanse pa debarase yo de Simba. Men Mufasa ki pran nouvèl lyonso yo an danje, li gentan rive a tan epi li fè yèn yo abandone misyon an. Li mennen lyonso yo nan Terre des Lions, epi li ret sèl ak pitit li an pou l ba l yon bon leson. Sa Mufasa te vle Simba konprann nan se ke gen yon diferans ant montre ke li brav ak montre l enpridan. Men Mufasa pa t ret fache pandan lontan. Li pwofite de moman sa pou l di Simba ansyen glwa yo ap siveye yo nan syèl la. E yon jou l ap gen pou l rejwenn yo tou pou l veye sou pitit li. Men jou sa te rive byen rapid sou Mufasa, piske Scar pa t abandone plan li yo. Scar di Simba li gen yon sipriz pou li. Li mande Simba pou l al tann li nan yon gòj. E pandan tan sa, li pase yèn yo lòd pou yo dechene yon twoupo gnou. Aprè sa, li al di Mufasa pitit li an an danje, an esperan ke wa a ak tout pitit li an ap mouri anba gnou yo. Men Mufasa te rive sove Simba. Pandan li t ap eseye sove tèt li, Mufasa mande Scar èd li. Scar te oblije fini travay la. Li trèt Mufasa, li lage l anba. Simba wè papa l k ap tonbe. Men li pa konn si se Scar ki te koz sa. Scar li menm potko fini ak plan li an. Se vre Mufasa mouri, men Simba, eritye dirèk twòn nan, an vi. Pou rezon sa, Scar pwofite de inosans Simba pou l fè l kwè se fòt li si wa a mouri. Li konseye Simba pou l sove, pou l ale byen lwen epi pou l pa janm tounen. Aprè sa, li pase yèn yo lòd pou yo touye Simba. Men yon lòt fwa ankò, yèn yo echwe. Simba te rive sove. Se konsa, Scar anonse lyòn yo lanmò Mufasa ak Simba ke l panse ki mouri, epi li otopwoklame l kòm wa. Li otorize yèn yo pou yo vin sou Terre des Lions an. Pèdi an plen dezè, Simba jwenn èd Timon ak Pumba, yon mangous ak yon fakochè ki wè nan lyonso a yon fiti elye. Yo ede Simba pou l adapte l ak yon nouvo mòd de vi. Kòd de konduit yo se Hakuna Matata. Hakuna Matata! Ça veut dire pas de souci! Simba vin aprann manje ensèk, epi li pwofite vi an a chak jou. Li grandi lwen de Terre des Lions an, epi li kite pase l dèyè l, jiskaske Nala, zanmi danfans li an, vin tonbe sou li. Simba ak Nala vin tonbe damou, epi Nala rakonte l kijan rèn Scar la ap detwi Terre des Lions an, paske pa rete anyen pou manje. Nala mande Simba pou l tounen pran plas li kòm eritye twòn nan. Men Simba ki santi l toujou koupab de lanmò papa l refize fè sa Nala mande l la, jiskaske li tonbe sou Rafiki ki revele l ke lespri papa l toujou nan li. Simba wè fantom Mufasa nan syèl la, ki mande l pou l repran plas li kòm eritye. Ankouraje pa Mufasa ak Rafiki, Simba met kilpabilite l de kote, epi li deside tounen sou Terre des Lions an. Simba travèse dezè a, li ale sou Terre des Lions ki fin devaste. Nala, Timon ak Pumba rejwenn li. Epi zanmi l yo fè divèsyon pou Simba ka pase yèn yo. Li rive bò Rocher des Lions an kote Scar ap renye. Scar frape manman Simba paske li te oze defye l. Simba parèt pandan li ap riji. Lè Scar wè se Simba, li kòmanse raple l se akoz de li wa Mufasa mouri. Li mande Simba pou l avwe sa. Scar pouse Simba nan pwent woche a. Epi li rejwe menm sèn kote li t ap touye Mufasa a. Li di Simba se li ki touye papa l. Anraje, Simba pouse Scar, epi li fòse l avwe devan lyòn yo ke se li ki touye Mufasa. Yon gwo konba eklate. Yèn yo vin konbat ak lyòn yo ki jwenn èd Rafiki, Timon ak Pumba. Yo libere Zazu ke Scar te mete an kaptif. Pandan Scar ap eseye sove, li tonbe sou Simba. Scar mande Simba padon, epi. epi li akize yèn yo. Li fè Simba kwè ke tout sa se te plan yo. Simba pa kwè nan tonton l, men li chwazi epanye l. Li mande Scar pou l fè menm sa l te mande l lè l te piti a, pou l kite tè dè lyon an pou l pa janm tounen. Scar fè sanblan li soumèt epi li atake neve l la, men Simba lage l anba. Epi yèn yo ki te tande jan Scar t ap trèt yo a, yo touye l. Lapli tonbe sou tè dè lyon pou akeyi retou wa lejitim nan. Sou demann Rafiki, Simba monte sou woche a pou pran plas li. Anfen, Simba vin le roi de la terre des lions. Aprè kèk mwa, menm jan pou Simba, mond animal la reyini bò woche dè lyon pou asiste selebrasyon nesans prensès Kiara, pitit Simba avèk Nala. Se te rezime sou fim Le Roi Lion an. Men jan nou te di w nan kòmansman videyo a, nou pote pou ou kèk bagay ke petèt ou pa t konnen sou fim nan. N ap kòmanse avèk sa. Simba vle di kouraje. Mo Simba soti nan yon dyalèk ki rele Swahili, ki pale o Kenya ak kèk lòt peyi ann Afrik. Si w grandi avèk Le Roi Lion, ou konn kèk mo Swahili san w pa rann kont. E non prèske tout pèsonaj nan fim nan soti nan dyalèk sa. Se konsa nou ka tradui Simba pa gèrye kouraje oubyen lyon. Rafiki vle di ami, Shenzi vle di sovaj, Pumba vle di inyoran oubyen parese, Nala vle di kado, Sarabi vle di miraj, Hakuna Matata ki vle di. Ça veut dire pas de souci! E Mufasa li menm ki se non dènye wa tribi Bagada te genyen, youn nan pèp Kenya avan kolonizasyon anglèz la. Anplis, mwen si ke anpil nan nou pa konn kisa pawòl ki nan chante entwodiksyon fim Simba a vle di. An kreyòl, nou ka tradui pawòl sa yo konsa. Men yon lyon k ap vini, papa. O wi, se yon lyon. Nou pral konkeri. Yon lyon ak yon leyopa ap vini nan espas ouvè sa. Bon, pou pi senp, n ap kite w vèsyon ofisyèl la. Pou kontinye, se yon bèl plan Mufasa fè pou Simba ka repran twòn nan. Mufasa mouri fizikman, Scar fòse Simba kite tè dè lyon an. Scar vin wa, men Mufasa ki vivan espirityèlman pa t rete ap gade Scar, e li fè yon plan pou Simba reprann twòn nan. Mufasa te fè Simba yon pwomès. Pou nou antre nan plan sa byen detaye avè w, Mufasa lage yon sechrès sou tè dè lyon an ki gen pou objektif fè tout bèt yo gen pwoblèm ak rèy Scar la paske pa gen manje. Se sechrès sa ki oblije Nala kite tè dè lyon an pou l al chèche manje. Sa ki fè li vin tonbe sou Simba pou l mande l tounen pran twòn nan. Pou pitit li an ka toujou soti ann egzil, Mufasa itilize van pou l fè Rafiki konnen ke Simba toujou an vi. E li bay Rafiki kòm misyon pou l mennen Simba ba li. Se la li pa nan syèl la pou l pale ak Simba. Simba retounen sou tè dè lyon pou l afwonte Scar epi reprann plas li. E tousuit aprè, Mufasa retire sechrès ak famin ki sou tè dè lyon an avèk lapli. Epi solèy briye anouvo. Bri tonnè yo se vwa Mufasa. Si w ap gad sèn batay Simba ak Scar la, prete atansyon ak bri tonnè yo e w ap swiv a chak ki moman ou tande l. Bon, se vre, te gen kèk ti bri loraj anvan sa, men premye bon bri tonnè la fèt la. Je suis 10 fois supérieur à Mufasa! Mufasa an kòlè ak Simba, li riji, sa ki fè loraj yo gwonde. Nou tande tonnè la ankò lè Simba fache kont Scar. Se kòmsi Mufasa t ap gwonde ansanm avè l. Nou tande tonnè yo tou nan moman Scar ap akize Simba de lanmò papa l. Se tankou Mufasa an kòlè a chak manti Scar bay. E pou fini, Scar mouri, Simba reprann twòn nan. Epi Mufasa ankò riji avèk li pou selebre retou eritye twòn nan. Bon, se tout ti detay sa yo n te kite pou ou. Si sa enterese w, n ap pote yon lòt videyo pou ou sou Le Roi Lion 2, ki gen ladan l istwa Zira, madanm Scar, ki bezwen vanje lanmò mari l, li bay pitit li an Kovu kòm misyon pou l rapwoche l de prensès Kiara. Si w ta renmen nou vin ak videyo sa, tout sa w gen pou w fè se pou w di nou sa anba nan yon kòmantè. Mèsi ak ou menm ki t ap gad videyo sa. Pa bliye bay videyo a yon like si w te renmen l, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, plis moun ka gade l. Epi si w poko fè sa, nou envite w abone ak chanèl la pou w ka sipòte nou nan travay sa n ap fè a. Babay, a la pwochèn.